Trè bòn nouvèl pou Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn ki pap travay. E gen yon travay ki bezwen anviwon 2500 moun. Efektif la, nou ka wè l parèt anpil, men l pa anpil pou kantite Ayisyen ki gen Sendomeng. Sa vle di, si w pap travay, pye kout pran devan degaje w, e paske m konnen gen anpil Ayisyen ki Sendomeng ki pap travay. M pap pale a moun ki kap travay. Si w ap travay, pa kite travay pou w al bouche plas pou lòt moun pa jwenn, oke. Yo bezwen 2500 moun, men fòk ou mache rapid paske w konnen Sendomeng gen anpil Ayisyen e gen k ap travay ki ka menm kite travay yo pou y ale, oke. Travay la pa peye anpil kòb, se 14000 pèso, oke, 14000 pèso, men si w p ap fè anyen, m panse l ka ede w kanmenm, ou konprann. E pou lye a, se nan santral, se nan santral Haina, oke, se nan santral imigrasyon Haina. Yo bezwen Ayisyen pou yo met travay anba. Ou pa bezwen gen papye, oke. M konnen gen moun k ap mande èske ou pa gen papye, ou pa bezwen gen papye, ou mèt pa gen papye, y ap pran w, yo jis bezwen Ayisyen.